miksè w ale. Mwen se miksè w tout ale nèt an jeneral. Nan pa ka se de rabòday k ap fè et bagay. Se twe l ap twe, wi, twe l ap twe, wi. Sa e miksè w te miksè w, w ap bwè gwòg ou. M ekri l m pa jwenn li. Non. Genlè pito m rele l pito wi. E, m gen apèl. Cheri a rele m. Alo? Alo? Sa k ap fèt, bby? Tout bon anfòm? Cheri, m ekri w men w pa fè m repons. Ou lakay ou? Bon, m lakay la. Ou ka vini, m lakay la, tande. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Devan lakay la m chita la, m ap pran ti van. W ap ouvè kò w la devan bagay la, wi. Men fò w pridan, cheri. Ou konnen m jalou, pridan anpil, wi. Oh, nòmalman, fò m, oh, bagay pa m di fò m siveye l. Sitou zòn nan plen ti jènjan ki dwa ap mache. Men ok cheri, m ap vini. Pa gen pwoblèm cheri, m lakay la. M ap tann ou. Mennaj ou ap vini, e ranje ti kò w byen nòmal, epi pou l vini. Cheri, antre non cheri, antre. Sa w ap fè la cheri? Antre non cheri, bon ka w kay po. Bebe. Sa k fèt cheri? Chita non bebe. M rele w m ekri w m pa jwenn ou kounya m oblije rele w. Bon m di w cheri. A ki fòm m te ye? Non, ou konn m t ap tande yon ti mizik. Epi pandan se te m di w la, epi m gade m wè apèl la moute bagay sa. Aprè, bon anfòm? M anfòm, wi. Kòman manmi ye? Ki mi li ki vin la? Li pa la? M kite l ap dòmi la. L ap dòmi? Epi atansyon, m tande ou chita nan bayè. M te chita, m t ap pran ti van, ou konnen. Non, ou konnen zòn nan gen yon pakèt ti bredjenn bagay sa fò w pridan cheri. Bon e pou ou? Aprè sa, ann pou chèche la ka ouvè kò m. Bon, m pap di moun. E atansyon! Bon, sou sa l gentan ye la, wi. E, kòman se sa? Bon, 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 mwen bay lòt cheri. Se ou sa m gen, se de fason w sou sa. Aprè sa la, mwen. Mwen, ah, telefòn nan. Ah, la, la. E pa sa, e pa sa, e pa ki fèt sou je, non, e pa, anba de ap, wi. Anba de, ok. Ay! Kouche, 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 Wi. E sa k koz m rayi li konsa? Li pa vin fè bagay, li pa li sou lè dòmi tou pran li. Gade l. Li ap dòmi wi. Depi lè w di l gran kòb l ap ban m li se fin kouche m ya anble ban m kòb. Epi fò m fè. Ban m prese ranje sandal. Kite konsa. Fò m pa nan telefòn. Mezanmi. E pa ban m kòb, gad kòb ki nan men m. Tou pran katon sa a, se lè w di m te voye m achte soup pou li. M konn. Oh! Se pa jodi a m nan chemen feray ou. Se pa jodi a m nan chemen byen vre m pa ka rive. Se pa jodi a m nan chemen feray ou. Se pa jodi a m nan chemen byen vre m pa ka rive. Wè sa, lò lò John Tchwe te Lisiane. Sa se pou ti Joslin. Wè sa, sa se pou Safira. Kounya djab la, desanm deja rive, djab la ben 5 moun. Kounya m bal 4 mon sèl la se la m rete. Mwen nèg latibonit. M te di pa m konsa djab sa, m pap sa djab sa. Djab sa fè m wè twòp moun. M fèk kap tchwe moun. Mezanmi. Sa kap pase ti Joslin la? Ti Joslin, sa kap pase la ti Joslin? Se pa w frèt frèt. M pran nan sa m pa konnen. Jezi. Gad kote m tap vin mouri la. On sèl sa m rete djab mwen. On sèl sa m rete wi. Jezi. Kot sa m pa ka mwen la? M ap mwen sa tout tete. Li gen rezon di nèg latibonit se dyab la se pa mwen. M ap mwen la tout tete. Papa. Oh! Gad kote m tap vin mouri. Se pa jodi a m nan chemen feray. feray ou. Se pa jodi a m nan chemen byen pre m pa ka rive. Felisiane mòdi anpil, m li m anpil. Lale. Ala kaka, m te gen lwa vre. Kounya, on ti taye ou vin bon wi. Sa di ka, ti kòb sòl moun yo la pou ta vin leve l. Se, lè kraze, m fèt kay mafya. E m fèt ka ap blende ou mwen. Mwen si chak sa ki vin la, m ap fè konsa. M ap taye sa m p ap ba on goud. Gad yon istwa.